zen, menn. Kèt zen, menn. Piga w kite fredi a non, menn. Epi gade m sòti san mayo ankò wi, menn. Kèt zen, menn. Oh, mesye! Nèg sa yo fou, menn! Lè sa w ap mache nan peyi sa toutouni konsa, mesye? Yo, fredi, fredi, fredi. Oh, mesye, kòman n ye la? Sa k pase? Mesye, eh, eskize, men, eskize mesye pa m yo. Nou pa konn nan ki peyi n ap viv? Men pou n ap mache toutouni konsa? Oh, oblije. Mesye, se vre ke m konnen ke Ayiti se yon peyi twopikal li ye. Men isit Chili la, mesye, se yon peyi, tanperati a konn desann a nenpòt mwens 3 degre, wi. Non, mesye, gad, gad, gad jan l ye, gad jan l ye. Mesye, m pa konn si n pran nouvèl sa. Nan Pudahuel gen 3 Ayisyen k mouri, e nan Nueva Gerona la gen youn ki fèk mouri. Sa vle di ke fredi, tanperati isit la, li pa menm jan avèk tanperati nou gen Ayiti a. Fòk nou fè emergency, mesye, pou n ka met rad sou nou. E se, gade, nou wè, m oblije m boure. Nou oblije, non, sa, mesye, pa bliye sa non. Achte rad pou met sou nou, pwoteje kò nou boure. Si se pa sa, n ap mouri. Paske nou se Ayisyen, fòk nou konprann ke tanperati nou genyen an, li pa menm jan ak tanperati isi Chili a. Ok, mesye m yo? Yo, tande sa m ap di sa, nou fè erè vre wi baz. Gade jan n ap sòti. Nou menm Ayisyen nou gen sa pou sistèm vre. Nou toujou renmen kale kò nou. Mesye, wè konsèy sa Kalolo ba nou an, se yon konsèy nou dwe bay tout Ayisyen k ap viv Chili. Pou nou aprann mete rad sou nou. Sispann mache avèk sandal, sispann mache avèk sèl mayo. Mete djakèt, mete rad anba nou, konsa m ap pwoteje tèt mwen, w ap pwoteje tèt ou, n ap pwoteje nou tout. Paske se nou menm, se nou menm Ayisyen ankò ki pou pote veye sou pwòp Ayisyen, sou Ayisyen parèy nou. Ou konprann? Nou se Ayisyen, fòk nou veye sou Ayisyen k ap viv nan menm milye avè nou. Paske nou tout se Ayisyen, nou se menm nasyon, nou se menm pèp. Mete rad sou ou. M ap mete rad sou mwen. Mete rad sou nou. Konsa, nou p ap gen okenn pwoblèm avèk fredi a. Sa se yon mesaj Team Kalolo.